Mezanmi bonswa ankò yn fwa e mwen salye nou jodi a donk kòm nou konnen l deja non m se Guilmy Maestro Hilaire jodi a mwen vin pale nou de les noms des 6 cordes de la guitare dakò mwen vin fè anpil etalajman pou nou ki vrèman enpòtan ke m konnen ke n ap bezwen osi e jis pou amelyore pratik nou epi pou amelyore teyori nou tou. E yon moun ki deja nan yon nivo e yon moun ki ta vle avanse tou, tout sa yo y ap ede w donk pou w ale de lavan. De kisa m pral pale w jodi a? Jodi a m pral pale w de les noms des 6 cordes de la guitare. Nou gen gita ki se yon enstriman a kòd, li konpoze de 6 kòd. Men sa ki enpòtan mes chers amis, lè n ap konte kòd enstriman yo ou menm ki se yon gitaris, ou pa sipoze kòmanse du haut vers le bas, men c'est plutôt du bas vers le haut. Kisa m vle di pa la? Gita, li se yon enstriman a kòd, li gen 6 kòd ladan yo. E 6 kòd sa yo, yo chak gen yon non diferan. Alò ki diferan de 7 nòt ki konpoze gita, dakò? Men gita li pa konpoze sèlman de 7 nòt, ann di mizik la an swa, m kwè l konpoze de 12 nòt, dakò? Ou pral jwenn les 7 nòt majè, natirèl majè, e ou pral jwenn 5 nòt altere. Ou konprann? Les notes altérées ki se les notes ki prennent les dièses ou nou kapab di les notes ankò ki acceptent les bémols. Sa sa vle di? Pa egzanp, si w ap jwe an do, tankou pou pase de ré, il existe une note altérée ou un demi-ton. Je me suis fait bien clair jusqu'à maintenant, le demi-ton, c'est le bémol qui se trouve à l'octave, mes chers amis. Pa egzanp, e kisa m vle di pa la? Ann di sa e gita, sa e tablati gita, w ap jwe an do, isi sa se do. La pou pase an ré, dakò, il existe un demi-ton. Le demi-ton, c'est le bémol qui se trouve à l'octave et on le nomme encore le do dièse ou le ré bémol. Dakò, mes chers amis? Pa egzanp, kòm semèn pase a, mwen te pote yon super vidéo pou nou e mwen te pale nou de anchènman de do e anchènman de ré. Jodi a n ap pouswiv, nou ta sipoze abòde anchènman de mi, men olye de anchènman de mi, donk n ap pote super videyo sa pou ou, pou nou pale w de les noms des 6 cordes de la guitare, ki se premyèman mi, si, sòl, ré, la, mi. Dakò? Mi, si, sòl, ré, la, mi. N ap pati ansanm avèk ou. Mwen ta swete ke ou pran anpil atansyon nan sa ke m ap di w la. Se mi, si, sòl, ré, la, mi. Se mi, si, sòl, ré, la, epi mi. Nou la ansanm avèk mwen, mezanmi. Se mi, si, sòl, ré, la, epi mi. Lè m ap desann, kisa m ap di? Du haut vers le bas, m ap di mi, la, ré, sòl, si, epi mi. Dakò? Nou konprann mwen? Men lè m ap sot di du haut vers le bas, se mi, la, ré, sòl, si, epi mi. Men du bas vers le haut, m ap di se mi, si, sòl. Èske n ansanm avèk mwen? Premye kòd la, paske lè w ap konte kòd gita, e gita tou, li pa yon enstriman a fil, se yon enstriman a kòd. Lè w ap konte kòd la, ou pa ka kòmanse anwo pou kontwole kòd enstriman. Ou kòmanse du bas vers le haut. Ou di se mi, si, sòl, ré, la, epi mi. Jiska mentnan, m panse ke nou la dakò. Men gen de mi, de kòd mi nan gita. Gen yon mi egi, gen yon mi grav. Isi, sa se mi. Isi, sa se mi osi. Dakò, mezanmi? Donk, se tout sa yo ou bezwen konnen, ou konprann? Se tout sa yo ou bezwen konnen kòm teyori e pratik sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire a, e m garanti w ke pa envite abòne e toujou envite yon zanmi w abòne, w ap jwenn de leson sipè bon e de leson debitan e a de nivo siperyè osi, ou menm ki deja ap jwe legliz, m pa konnen, sa ka rive ou menm tou ki ta renmen avanse e ou pa gen posibilite pou w al nan yon lekòl mizik. Avèk Guilmy Maestro Hilaire, w ap toujou jwenn anpil posibilite e opòtinite pou ou avanse. Envite yon zanmi w osi abòne ansanm avèk chanèl la e w ap resevwa toujou de bon videyo sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire. E ankò mezanmi, n ap fè yon diferans pou ou antre anchènman de re e anchènman de mi, dakò mes chers amis. Pa bliye, lòt jou m te pale nou de anchènman de re natirèl majè. M te di nou ki gen pou relatif le si minè e le mi minè. Jodi a, donk, nou pral pale w de anchènman de mi. Nou te pale de anchènman de re. Jodi a, n ap pale w de anchènman de mi. Dakò? Ki gen pou de relatif. Premyèman, se le do dyèz minè e le fa dyèz minè. Dakò? Epi, ou retounen, ou fè le si majè kòm la senkyèm degre. Dakò? Ou fè, swa jwe sou mi, dakò, swa jwe sou mi. Ou gen pou senkyèm degre le si majè. Ou gen pou katriyèm degre le la majè. Èske w ansanm avèk mwen? Ou gen pou premyè degre le mi majè. Sa se katriyèm degre. E pou fè, ou gen pou relatif se le do dyèz minè ki se twouve a loktav, ki se, epi avèk le fa dyèz, le fa dyèz minè, le fa dyèz minè 7 osi, epi a e le si majè. Dakò mezanmi? Le si natirèl majè ki se twouve a loktav kòm la senkyèm degre de mi natirèl majè. Dakò? Epi mi ankò, nou, jan w wè m di nou an, li gen pou kent ki se le si majè, e li gen pou katriyèm degre, le la majè, epi le premye degre. Epi li gen pou relatif le do dyèz minè, dakò? E le fa minè 7. Epi answit ou tou fè la senkyèm degre pou retounen a la nòt inityal ki se le mi majè. Dakò mezanmi? Nou la? Si w chwazi fè melodi a, ou ka fè l konsa. Sèlman yon melodi ou ka chwazi fè l e sou mi, si w ap jwe sou mi, ou ka chwazi fè katriyèm degre a. Èske w la? Ou chwazi fè katriyèm degre a ki se le la natirèl majè, ou fè. La ou kenbe la 6 2, epi ou fè mi an, epi ou chwazi fè. Dakò? Ou fè si an, ou kenbe nòt la lage, oubyen ou fè l sou fòm majè. Se tout jan de fòmasyon sa yo, kòm nou konnen ke nou konnen semèn pase a nou te abòde anchènman de re, e nou te pale w de osi de anchènman de, nou te pale w de anchènman de do. Donk, de mi ansanm avèk de mi mezanmi, do, re, epi mi. Nou wè do, re, mi. Ebyen, de mi a re, il existe encore une note altérée. Re epi mi. E swiv byen le bémol qui se trouve à l'octave ici. Dakò? Se re epi mi. Ebyen, donk, si m ap jwe an re, mezanmi, donk, pou m pase an mi, avan ke mwen rive, nòmalman, avan m pase, avan m rive sou mi natirèl majè, alò, il existe là une note altérée oubyen une note dominante. La note dominante qui se trouve à l'octave, c'est le ré dièse naturel majeur. Voici le ré dièse naturel majeur qui se trouve à l'octave. Dakò, mezanmi? Ici, c'est le ré dièse majeur qui se trouve à l'octave. Ici, ça c'est ré. Ça c'est la note naturelle majeure qui se trouve ici, le ré majeur, et ici, ça c'est le Ré dyèz majè ou ankò le mi bémol, mes chers amis. Ré dyèz majè ou ankò le mi bémol qui se trouve à l'octave kòm yon nòt dominant e antre ré e mi ki konsidere kòm yon kafou e si w ap jwe an ré natirèl majè avan ke ou rantre e nan gam de mi, donk ou gen pou pase pa nòt dominant lan ki se le mi bémol ou ankò le ré dyèz majè. Se tout jan de fòmasyon sa yo mezanmi w ap gen pou w resevwa sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire a. Jodi a nou pote lòt videyo sa pou ou. Menm jan m di w la e toujou kontinye fè sa, pa janm neglije abòne a chanèl la e envite yon zanmi w toujou abòne. E anplis, n ap pale w plis de gita. Souvan ou ka avèk yon enstriman nan men w, ou ka avèk gita bwat la nan men w, sa ka rive ke ou pa konn sa k nan men w lan, oubyen l gen dwa nan men w, sa ka rive ke ou ta renmen konn non chak pati ki konstitiye gita. Mezanmi, nou gen gita sa, ki diferan de yon gita elektrik. Sa k nan men m nan, se yon vyolon, menm jan nan lang pòtigè, paske se nan peyi Brezil mwen ye m ap viv. Donk, nòmalman, ann Ayiti, kòm nou konnen l deja, se gita nan lang pa nou an. Li konpoze de.